Joseph Michelène. Madam Michelène Jean Joseph, ki Lagonav, se sa? Wi, wi. Lagonav. Ou pase la, ou di konsa ke gon pwoblèm Lagonav, ke ou pase la pou sa fè on ti pale lan Jojo Show. Kisa k gen Lagonav? Bonsoir, madame. Bonsoir, Jojo. Bonsoir a tout moun ki sou panèl la. Jan n sot di an, se Jean Joseph Michelène, Mitch. Pwoblèm ki gen Lagonav, se yon pwoblèm epidemi dyare. Kòman pwoblèm epidemi dyare a? Kolera? Non, non, se pa kolera. Nou poko ka detèmine sa l ye. Se a ministè sante piblik ki pral detèmine kisa l ye egzakteman. Men pou lenstan, li gentan Ansagalè, li Gwo Mang, Platon Balè, Bwa Brile, Lotore, Nouvèl Site, Ti Kòtlèt, Nan Mango, Plèn Mapou, Twou Jak. E n ap mande pou otorite nan depatman fè yon jan pou fè mesaj lan rive. Èske m mèt poze yon ti kesyon? Ki sentom moun yo gen lè yo gen dyare an? Kisa yo genyen? Yo gen kolik vant, yo gen vant fè mal epi y ap dyare. Pa gen moun ki ka konnen egzakteman kisa. Èske gen moun ki mouri deja? Non, poko gen moun ki mouri, se sa k fè mwen menm pran devan. Depi konbyen tan sa kòmanse la? Sa gen prè d'une semaine. Une semaine. Se pa Ebola, gon maladi ki rele Ebola, hein? Non, Ebola. M ap poze kesyon, m ap poze kesyon, paske gon vye maladi an Afrik la ke nou pa t wè ti fim, yon ti fim kote ke te gen yon ti makak, kòmsi m ta di w la ke te gen yon maladi epi tout moun ap mouri san dyare, apre sa san moun yo kòmanse ap egri, san ap soti nan nen yo pi devan. Se poutèt sa m ap poze kesyon pou n konn nan kisa n tonbe. E si se maladi sa ki travèse nan peyi pa nou an, fò n konnen. So, si se pa kolera, nou vin jwenn yon lòt bagay. So, m ap poze kesyon, on ne sait jamais. So, laissez-moi poser les questions. Se pa sa la, madam? Bien sûr, sa va. So, ou menm menm, ki sòt de sentòm ke w wè moun yo apa de vant fè mal lan? Yo gen vant fè mal epi y ap dyare. Y ap dyare, nou pa konnen egzakteman kisa ki fè, kisa. Dyare an, kijan dyare an? Se yon dyare kòmsi nou ta di w la chak inèdtan, se yon dyare chak dezèdtan? Kòman dyare a ye? Non, dyare a pran moun nan, li ap dyare san rete. Kòman non stop? Brr. Wi, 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 Jojo. Men sa ki esansyèl, se ke nou bezwen pou mesaj lan rive pi vit ke posib. Ok, kesyon. Pou m sa kab konprann dyare a pi byen. Pandan yon jounen, konbyen fwa moun nan gen dwa al nan twalèt? Sa depan de moun nan. Sa ka rive, mwen menm, mwen touche pa epidemi an, epi li pa fè menm efè l fè sou ou an. Apeprè, nan moun ke w konnen yo ke sa rive sou yo, konbyen fwa al nan twalèt pandan jounen an? M pa detèmine konbyen fwa, men m konnen gen moun ki gen dyare a, ki gen ale nèt. E gen moun ou konnen se pwovens, gen moun ke ki gen dwa pran ti sitwon yo, yo bwè, gen ti remèd fèy yo ke yo ka fè, men sa pa sifi. Fòk ministè lasante desann pou yo ale idantifye ka a, pou yo wè kisa egzakteman. Ki sòt sant de sante nou gen nan zòn kote w ye a? Pou Ansagalè nou genyen lopital Wesleyèn. Aprè nou genyen Ki sòt de sèvis lopital sa a bay? Èske se yon bon lopital li ye? Men se yon lopital tankou tout lopital, men sa ka rive ke dè ke Lagonav, kòm Lagonav se yon zile ke tout moun bliye, gouvènman monte desann yo toujou bliye l, sa ka rive ke lopital la genyen kèk pwoblèm pa yo y ap andire. Yo gen dwa pa ka reponn avèk popilasyon an. Èske w konprann? Sa ka rive yo gen pwoblèm pa yo, men nou menm nan Lagonav, nou gen anpil pwoblèm, se pa sèlman pwoblèm dyare a nou genyen. Se pa sèl pwoblèm sa nou genyen. Nou gen yon pakèt lòt pwoblèm, ke nou pa gen dlo, nou gen pwoblèm dlo. Petèt se gen dwa se dlo an ki lakoz dyare a, paske nou gen pwoblèm dlo. Anplis tou, nou pa gen wout, nou, afè lopital la, imajine w se sèl Wesleyèn ki, m kapab di ki pi gwo lopital ki nan vil nan Sagalè a, imajine w gen tout lòt pwovens sa yo. Ban m non pwovens yo ankò. Ban m tout zòn ki gen, ki afekte yo la ankò, silteplè. E nou genyen Ansagalè ki se premye vil lan. Nou genyen Gwo Mang, nou genyen Platon Balè, nou genyen Bwa Brile, nou gen Lotore, nou gen Nouvèl Site, nou gen Ti Kòtlèt, nou gen Nan Mango, nou gen Plèn Mapou, nou gen Twou Jak. Alò, zòn sa yo, se pa zòn ki two prè Ansagalè. Fòk moun nan genyen, imajine w, fò genyen finans pou peye moto pou desann, pou vin lopital. Èske moun nan genyen mwayen an? Èske w konprann? E si moun nan pandan dèl moto a dyare a sou li la, sa l ap fè? L ap tata sou moto a? Of course l ap tata sou moto a. Sa vle di ke se pa. A pa n ap ri mesye. Bon nou konnen fò m poze kesyon sa yo. Si w di m l ap pral fè distans a moto epi l gon dyare non stop, sa vle di ke misye pral tata sou li. Wi, men e si l gen mwayen pou l desann? Èske w konprann sa m di w lan? Moun nan gen dwa pa menm gen mwayen pou l menm pran yon sewòm oral.